konn konbyen fwa m fè ide pou m al nan peyi m, se Pòtoprens m leve, se la pou m viv. Men lè m rive, kisa k ap ret tann mwen? Swa m madanm gang oubyen m fini sou pil fatra. Of course, se m ap fini sou pil fatra paske m pa sot nan fanmi rich. Lè yo kidnape m, konbyen yo pral mande? Bon, menm si yo ta mande 10 000 dola, kot fanmi m ap jwenn li? Yo konn manyen lajan sa? Hein? Kisa, kisa, ki opsyon nou ban m menm? Antanke jèn, ok, m ap pale nan non tout jèn yo, ki opsyon nou bay? Ki opsyon nou bay? Ki opsyon nou bay? Mwen menm m ta renmen travay, m ta renmen gen pwòp biznis mwen, m ta renmen fè yon pakèt bagay. Men ki opsyon nou bay? Nou voye moun vin mawon nan peyi, strès ap touye w menn, depresyon ap touye w menn, tout bagay nan bouda w, move jijman nan bouda w, move tretman.